kontan salye w ankò pou yon lòt emisyon Konesans sou pawòl Bondye. Nou kontan pou nou avè w. N ap pale de fekondasyon an, fètilite, espèmatozoyid, ovosit, ovilasyon, sekresyon, e ze ki soti lakay gason ki al rankontre a ze ki soti lakay fi ki pral bay sa yo rele pwojeniti, timoun, ou konprann, ki pral mennen lajwa nan kay la, eksetera, ki pral miltipliye fanmi latè, eksetera. Alò, se vre, majorite gason ki rive fè pitit ak fanm pa sikonsi pou sa. Ou konprann? Sa pa, paske sikonsizyon e pa li ki fè fi a ansent, pa, ou konprann, ki gason koupe prepis li, prepis li, oubyen l koupe po tèt grenn li, kit li pa koupe l, enben, depi l sekrete espèmatozoyid la k ap vwayaje de vajen fi a, tout lòt seksyon vajinal la, ebyen, pou ale kote yon seri de fenomèn de fekondite pral pran plas, ebyen, nou wè ke depi e pwodui sa yo degaje, ebyen, gen posiblite, depi tout kondisyon reyini, pou w kapab gen fètilite. E poukisa Bondye li menm, li mande Abraram pou l sikonsi? Kisa sa gen avwa avèk yon rezilta fizik? Tout gason ki kit etranje, kit lòt moun, depi w vin fè pati fanmi Abraram, fòk ou sikonsi. Nan Jenèz chapit 17, nou wè vèsè 9, Bondye di Abraram, men ou menm ansanm ak tout ras ou, ou konprann, de pitit an pitit, se pou nou dakò pou nou kenbe kontra m nan avèk mwen. Ki kontra? Men se pou ou menm ansanm avèk tout pitit ou yo pou nou dakò fè, pou nou dakò fè. Se pou nou tout gason nan mitan nou sikonsi. Se sa pou nou tout dakò fè a. Depi Bondye mande nou pou nou fè sa, nou dwe fè sa. Depi kounye a, se pou nou sikonsi tout gason. E sonje byen, depi kounye a, nou gen pou n tounen sou sa. Depi kounye a, sa vle di, nan tan Bondye mande sa dwe fèt la, li gen pou fèt. Sonje yon lè n ap tounen sou pwen depi kounye a. Se pou sa sèvi yon siy pou montre ke gen yon kontra ki pase ant nou menm avè m. Kontra a se pa ant fanm e gason fizik non. Kontra sikonsizyon an, kenbe sa, se ant lèzòm e Bondye. Nou konprann kounye a? Pa bliye, fanm a gason, yo met ansanm, yo fè pitit lachè, oke? Yo fè, nou konn ki jan pitit la fèt, nou konn ba yo deja. Men, sikonsizyon an, se pa yon bagay k ap pale de fanm a gason k ap fè pitit lachè. Bondye di se yon bagay ant mwen menm a lèzòm. M kwè nou kòmanse wè la nan vèsè 11 la. Hein, se yon kontra ant mwen menm a lèzòm. So, nou pral pi lwen pou nou kapab konnen kisa sa vle di. Alò, n ap pouswiv sa nan yon lòt emisyon Konesans sou pawòl Bondye. N ap tounen.